kòb sa m achte tenis sa. E fòk m achte tenis lan. Ban m rele Louison. Alo? Bonswa. Louison! Kote w ye la? A w nan zòn nan? M bezwen w wi. M bezwen w gon bagay trè enpòtan pou m di w. A enben oke, pa gen pwoblèm. Depi w nan zòn nan, n ap wè kounya. M gon bagay trè enpòtan pou m di w. Piga w di m non non. Paske m bezwen w ijan. Enben oke, pa gen pwoblèm. Ay Louison pa ban m kòb la m al achte tenis la. Kèt mesye! M pral byen pase la nèt wi. Mesye, ti mesye. Betty di m rive la kote l. Men li te di m rive la kote l la, m panse l te ka rive la deja, m poko wè Betty m sa k pase. Antouka, m ap swiv pou m wè. Oh, li ap parèt. Oh, Betty. Ah, chéri. Wi. M anfòm wi, ou menm? Pa gen mal non. Wi, kòm mwen te di pou m te rive kote w la, m pa t tèlman twò prese. Apre sa, di nou. Mwen la wi cheri, m ap swiv pou w kòman sa ye. Ou poze wi. Apre sa, di nou, kòm mwen te di konsa ou te bezwen m, apre sa, mwen te rive kote a, m pa Cheri, pye m fè m mal, m fè ti chita. Ah, pardon. Men m pa pran anpil tan non cheri, paske m prese anpil. Men cheri, si m bezwen w, ou pa ka pi prese pase m. Se kesyon bagay m gen pou m di w. N ap pale epi apre sa pou m di w sa pou m di w la. Men se gen repons m ap ba w repons. Non cheri, m pa kwè m ap gen anyen m ap di w ki p ap gen. Tout sa m ap di w yo ap gen repons. Enben ok, pale. Men, ou konnen yon bagay m te vle mande w. M pa konnen èske sa ap deranje w oubyen kòman. Non, m pa konnen si l ap deranje w, si l p ap deranje m, tou senpleman w ap di l. Men poko fè m wont non. Non, m poko prè pou fè moun wont non. Yon tenis wi m te bezwen, m t ap mande w si w te ka achte l pou m kado. Yon tenis? Bon, non pa pwoblèm non cheri. Ou konnen kijan bagay yo ye. Si w vle pou fè w ka yon tenis, ou konnen bagay yo se bwat yo ye. An tout fason, ou menm tou fòk w ka jere l. Men cheri, se mennaj ou m ye, m pa kwè ou gen rezon pou w oblije di sa paske se mennaj ou m ye. Sa ka rive cheri, nou mennaj men nou poko rive nan relasyon, e pa vre? Men li pa fòseman fòk ou te di m sa, m te gentan konn sa deja. A men cheri, si w pa prè pou sa m di w la genlè sa pa ka fèt. Si w prè tou, ann al yon fwa. Se konsa m panse. Cheri, w ap kapab ban mwen l? Wi, depi w wè, depi sa m di w la, ou dakò, m ap kapab ba w l. M tou prè pou m ba w l. Ok, men mwen kilè konsa ou kapab fè m jwenn li? Ann ale kounya la menm. Bagay la tout, bagay la nan pòch mwen la. M pa janm mache san kòb non. Bagay la tout nan pòch mwen la. M pral fè sa la, nan diskite nou dèyè la, epi m ap tou ba w kòb ou. Men poukisa ou pa tou ban mwen l pou nou chita la? Non, m ap fin fè bagay la ansanm avè w, anfen, kò fini m ba w cheri. Oh. Men cheri, se pa di m di w pou tou ban m pou w ap achte kounya la non. W ap jis ban mwen, w ap jis ban mwen l, ou konnen se mennaj nou ye, gen bagay fòk yo fèt. Cheri, genlè ou poko janm prè pou sa m di w la. Si w prè, di m ou prè. Si w pa prè tou, di w pa prè. N ale? Ah, enben ok cheri, pa gen pwoblèm, ann ale. M ap fè bagay, m di w la, fè bagay. Mwen antre, mwen antre. Antre, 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 antre. Antre. Talè non cheri, ou pa ka tann non, oh. Talè! Enben ok, ya nou.